E nouvèl ki vin jwenn mwen, yo bare Demako k ap pran lang avèk Djouly. Demako a salòp tou. Bon, ou konnen nèg yo tou. Ou konnen nèg sèvis yo, e salòp yo. Kounye a, ou pa ka Demako. Ou pa ka Demako sot Miami. Kounye a, gen nan kèk tenis tou. Gen nan kèk tenis tou, li te men Djouly achte pou li. Se kòmsi se yon payas menm jan a Leroy. A pa m travay non. Sa pè ou travay. Demako a. Sa pè ou travay. On visye menm jan a Leroy. Oh my God! To sa pè ou travay tou wi, se ras Leroy wi apa Demako a ye. Kounya nan kounya m ta gason, bon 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 bèl djòl sa m gen la. Kounya mwen m ta foure l nan djòl Djouly. Bon gad m wè Djouly, m wè Djouly Sendomeng, vye machann nèt, moun sal nèt. Oh my God! Demako te ka sou tou wi frè m. Antouka nèg la te ka anba gwòk li. Demako nan pran lang avèk Djouly e pou tenis wi. Pou vye tenis. Yo yo sa kap fèt tout moun it's your boy The Marco, The Marco baby E sa fè lontan nou pa wèm nan video, nou pa wèm nan live M gen plis ke 2 a 3 jou m wè moun ap tag mwen nan yon pòs Ke anpil pale anpil Mwen menm m rantre tèt mwen sou rezo sosyo Paske m wè se yon bagay tèt anba, demagoji Si m fokis sou bagay sa m wè m ap dewoute M fè video sa, m wè moun ap tag mwen, m tande m nan zen, yon seri de pale anpil de yon patnè k rele kòmandan Teddy, m tande misye pale sou mwen. E lè m al gade video misye, m wè se yon moun ki san lantiraj a bouch li. Misye pa gen baryè, l pa gen fwontyè, l ap antre nan manman moun. M te konn fè live, m te konn nan diskisyon a moun, m rantre tèt mwen nan bagay sa yo. So, m vle fè video sa pou m adrese m spesyalman a misye. M vle w konnen ke dlo dousman se dlo pou toujou pè. Mwen m se yon moun ki poze de tanperaman, men m trè frajil. M se yon nèg, depi m foure men m nan yon bagay, m foure men m ladan l. Cho cho nèt, jan n konn di l la. M wè misye site non m, ap antre nan langèt manman oubyen whatever di sa ap di a. M vle misye konnen ke m se sèl nèg ki poze e ki pa jwe an menm tan. So, m vle fè w konnen baz, tout moun m wè ap pase pran yo, ou rive sou to bout ou jan granmoun yo konn di a sou dènye limit ou. M twouve w trè frekan anpil, patnè yo bay pou kòmandan te di a. Wi, yon patnè m tande k rele kòmandan te di men. Kòmandan sa yo cho twòp, n ap fè l poze. Bon, mwen, m pa di misye anyen, m fè yon videyo pou m adrese m a misye. Paske m vle misye konnen, pandan l wè m poze a tou, se nèg pou l pi pè. M pa nan pale met la, m pa nan pale anpil. Se de gason nou ye. M te, lè m fin gade videyo, m ekri w, m voye voice note ba ou, m wè w ap pran pòz fè stil ou. Yon sèl bagay m vle w konnen baz. Kote w ap foure tèt ou, w ap soti san tèt. E si w pa poze w, si w pa poze w, m ap fè w poze w baz. Bon kòmandan sonje sa zandolit la te pran deja. Si w pa poze w, m ap fè w poze w baz. Zandolit la te pran kalòt la mezi figi l. M tande w anlè, ou awoyo, ou di nenpòt sa w vle a bouch ou. Mwen m pa nan fè menas. Mwen menm just ap aji. Antouka baz, sa m vle fè w konnen, si w pa vle poze w, m ap fè w poze w. Ok frè m.